Lè Bicha pè derespekte misye. Bon misye yon ti visye li ye. Ti Joe yon ti visye li ye menn. M ap viv Sendomeng, m se yon Dominiken aktyèlman. Kèt tout atis bann chawony, e tchemay chawony nou yo, kenbe l nan nou. Nèg yo tèlman salòp, yo pale an koulis. Yo di, ah, si e te Fantom, li pa t ap fèt pran bagay sa. Kote m gen tan sa yo? Kouman moun ta vin ranse? Bon, m pa t ap la tou. Dayè, ret trankil, ti remèd kò. Kote gran nèg ye, Fantom m pa la. M prefere ret kote moun sal parèy mwen, se yon moun sal m ye. Men nou pi sal. Ou konn sa fè nou sal? Nou sal nan mantal. Pa fizikman non, nou sal anndan nou, kè nou pa pwòp. Frekan nèg ki ra, menm nan yon jwèt papa, nèg ki rale izolan papa, ou fè m fache anpil wi papa. Because izolan se frè m ki fè m sa m ye a, m fè izolan sa l ye a. Nou pou pase kèk, ou frekan anpil wi papa. Ou rale Tony Mix. Se nou pase ou bare Shabba, ou bare, ah bon Ti Joe a te ka bare li menm masisi avè l. M wè Bicha pè derespekte misye. Bon misye yon ti visye li ye. Ti Joe yon ti visye li ye menn. E pyè wi, gade pyè. Wap manje seriz, janbon, zo a. Nou te wè vizaj mwen non. Bicha menm madanm se misye kouri vin nan bagay la pou Bicha pa. Lè misye vin nan radyo eklè, radyo tele eklè la, e pou Bicha pa di rès bagay yo wi. Lè l wè Bicha vin fache. M pa konn si se nou menm non bann salòp. Misye sanm M ap tann kòl la, m ap tann kòl la. Bon, ou pa tann kòl mwen. Lè a 5 è di maten ou rele m ou di m vin ede w ekri tèl mizik epi machin nan fè aksidan, machin nan antre nan machin mwen kraze l, annik pran m w al avè m, w al fè bouyon. Bouyon pou voye nan mouda m, nan mouda w, masisi, mwen avèk Kasami. E mwen mwen komedyen kounye a, bagay pa komedyen m ap fè, m ap pale serye, nou just pap konprann. Ou wè chak sa m pale m di swa, kounye a e komedyen m ye, m pa sou, m pa fou ankò. Men pi devan n ap konprann sa m di a. E pou misye demanti m si l kapab. M pa pè, misye pa pwoblèm, misye yon moun sal, moun sal, ti blan sal. Yo, yo gon nèg ki gen knowledge menm jan avè m li konprann. M ap pwoteje w, Bicha di l l ap pwoteje w. Bicha pa fake non mesye. Bicha ka gen defo l, m pa konn ki defo l genyen non. E si m te konn defo l m t ap di l. Men misye, mande misye, swiv nou, tout moun swiv nou avèk kanaval. Nazarèt la, Ti Joe se ni men nonm nan. Mande l kiyès ki ekri sa yo. Ki kredi l bay, mande misye non kanaval la, menm si ap di l. Kèl bagay Samy te la nan, mande l pou wè sa l ye. Vin pran m vin jwe. Mesye, gade jan misye ipokrit. Misye kouri pou Bicha pa pale. L ap tann kout fil. Ki kout fil? Bon, Martelly te di w nan gyèt manman w pliye w di papa w al bo bounda l. Epi, se sa, ti Djo, gen bagay, mesye gen bagay ki gen pou pale. N ap ban m rezon pi devan. Kòm nou kòmanse ban m rezon, n ap ban m rezon pi devan. Ti Djo, masisi pi gwo ipokrit ki gen nan game nan. Nèg ki pa bay moun kredi menm nan anyen yo fè pou li. Pandan w fin travay avè l, lè w fin 6 è di maten, lè w fin travay avè l, epi l al jwenn yon lòt nèg. Kòm m tande gon ti malpwòpte ki te di mwen mande l featuring Rutshelle chawony. Ou pa janm sou moun, yon moun sal ou te ye, e koral ou t ap fè kay Reginald Georges. M pale kounya la, nou mèt poste sa menm. M tande mwen ki vin mande w featuring. Sa w te ye menn? Premye iPhone ou manyen nan voye mwen ba w l, kay ou m konn peye l, kokorat. Sandra. Ki te la kap te fè m konnen se w e madivin ou tap fè avè l. Pa fè rans a moun. Tande papa. Gen de m pa vle pale, pa fè m fache non. M ka denonse nou tout nèt. Nèt, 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 nèt. E m konn moun sal nou ye. Kisa ou pou m ta vin mande w fè mizik? Ou te gen non? Ki non w te gen? Yo te konnen w? Pouki w pa t konprann mwen te vin mande w fè mizik? Cheve ki te nan tèt ou an mwen kache l. Malgre l pa t bon. Rad sou w mwen kache l. Lè w vin ou tou sal. Kadilak respè pou ou menm jan an. Aswè a m anvi pale anpil wi. E pa sou m sou non mesye dam. M anvi pale anpil. Menm jan Kadilak pale m tande Bedjine ap di l te ti jèn. Kòm Mèdèt se yon nèg ki saj, lè n ap fè long. Gen bagay m pa pral di nou nou pa konnen. E pa egri m egri moun, m konnen sa m pral di. M pa janm egri moun paske m gen kòb mwen deja pou m viv deja. M ap viv byen. Anyways man, but Rutshelle ou frekan anpil, m te vin mande w featuring. Mwen wè ka Reginald la. Reginald Georges si l pa masisi, e pou l di sa, ouvè bèk li pou l di sa wi. Ou vin bo m wap di m, fè yon mizik avè m non silvouplè m ka monte apre men nonm nan, deplase la. Pou kont mwen m lage apre premye album mwen. Ou nan m fè dezyèm album mwen, m fè. Pouki ou pa t konprann mwen, te bay fè tèl jan. Pou pa konn ekri. Ou gen yon vwa chawony. Lè w te gen vwa ou te konn chante yo m te konnen yo. E mwen te mete w sou moun, moun sal. Pa janm lonmen non m nan djòl ou. Wè m pa janm lonmen non m nan djòl ou? Aswè w fè m pale, pase jodi a m gade m tande w di m vin mande w featuring. Mwen menm wi. Ou te gen, ou gen non pase m. Jiska prezan w pa janm ka gen non pase m non. Ayayay moun sal. Chita fè madivin, fè kaka. Konprann se yon afè w ye. Ou te ret Dèlma 64 anfas kanal 11. E mwen peye kay ou. Fè tout bagay pa vin konsa moun tande papa pa fèm pa repwoche repwoche m repwoche non map fè w sonje m mande w featuring ki moun ou te ye moun sal. Mesye! Al gade mwen menm avèk manzè nan video pou nou pou wè ki moun ki pwòp ki moun ki sal. Menm nan dezyèm pou ki pat konprann mwen an. Ayayay mesye ala lavi manzè di mwen mandel featuring bagay sa fèm mal jodia m tèlman wont tèt mwen m di oh se sa ki m te fizye tèt mwen monchè ke m tiye tèt mwen monchè mande kalanbè kokorat santi ou te ret Delma 64 mwen kap peye kay ou pitit pa al lekòl mwen kap peyel wap vin ranse a moun pa ranse a moun tande pa fè met tout langyèt ou deyò tande papa. Kounya m pral fè nou map fè nou tande sa map di nou yo bann moun sal eskize fanatik mwen yo tanpri eskize m moun ki pa renmen m tou eskize m tou bann moun sal bann bounda mouch bounda sòs bounda pij bounda vè. Gèt manman nou. Mwen m kite Ayiti pou nou. M bay desanm la. Depi Ayiti pa ranje m vann tout sa m gen Ayiti epi m kite nou nan mizè nou. Gèt manman nou. Ghetto for life. Gangster for life. Na voye vin touye m si n kapab. Kote m ye an. Bann chen sal. Bann moun sal. Bann santi fò. Bann kalanbè. Nou la nap detwi, nap detwi tout moun ki gen valè. Pase tèlman nou kwè nan kokorat. M byen kontan sa rive Tony Mix tou wi. E malpwòpte lap vann pou yo. Vann malpwòpte pou yo. E pa yo avil ou tou. Gon nèg konn byen male wi. Kèt manman nou tande. M ret bad boy nèt. Bad boy nèt. Alo se solèy lapè. 400 mawozo lapè. Tètètè lapè. Lapè. Yèt manman nou bann chawony. M pa plenyen non, m fache. Ou konn sa fè m fache ki fè m pale konsa a? Izolan ka gen defo m ka gen nenpòt pwoblèm a Izolan ka gen nenpòt pwoblèm avè m. Menm an griyen dan ou pa rale yon sipèsta k rele Izolan ki sot nan barikad nan pantalon lè w fè komik devan moun. Menm an jwèt ou pa fè sa. Tony Mix ou pa pran l fè sa. Shabba ap pase w ap di atis afriken ap jwe frekan w frekan. Moun sal ou ye. Ki kote w soti? E menm masisi Carel pèd yo. Carel pèd, Carel pèd nan komite a. E la m ap montre nou, nou pa janm wè kote m ye a non. Pou sa nou fè nan peyi nou, pou yon atis vin jwe nan peyi nou. Lè w ap di atis peyi w pa pase la, e tankou nou pa reprezante anyen. Nou pa reprezante anyen. Nou pa anyen. Nou son dal moun sal, nou dal kokorat nou ye. Pou Izolan de barikad ap jwe, pou menm an jwe ta pral misye nan pantalon, Tony Mix, gwo DJ nan peyi ap jwe. Pou Frekansite Shabba pase pou di atis afriken ap jwe. Mesye nou pa konn karyè, nou pa konn mizè mizik ayisyèn genyen ladann non menn. Nou panse mizik an Ayiti gen kòb menn. Men, bòs, mwen menm, sa pap rive m. Because m pa gen je pou malpwòpte. Kòm masisi Carel la te di mwen ki ta bòykote e. M gentan Men, kòman Izolan pou nèg ap rale l Tony Mix Shabba pou nèg ap di papa se la frekansite sa ye papa Ayayay M tap pini yon nèg fè m sa Dayè m pa tap vin jwe nan bagay moun sal sa yo M tap vin jwe M sonje Pouchon pale avè m Li di m si bezwen sponsò yo li ka bay m pa konn mande moun non baz. Misye di m si m bezwen sponsò. Pouchon ki fè sa m fè sa. M ekri misye m di misye yo ou te di m si m bezwen sponsò m pral fè tèl bagay la sa w ap fè? Albòm li sòti. Misye di m a monchè m an feblès. Lè yo chita ap travay pou big bòse bòse bòse. Kèt manman nou tande mesye. Mwen menm lè m Ayiti papa. E gè m vin fè wi. Tande, tande sa m pral fè. Ban m di nou sèl pawòl, m gon sèl nèg m konn mande. Lè m grangou, lè m bezwen, rele Carl Bavenski. E tout nèg ki konnen m te sonje m te mande yo, se kòb mwen ki nan men yo m mande yo. M gon sèl nèg m mande lè m grangou, ki fè m yon pakèt byen, san l pa menm konn kiyès m ye, bòt li a fin aprann konn kiyès m ye, epi l respekte m. Aprè sa, tout nèg ki ban m kòb, e nèg geto yo wi. M pa kyè. E kòb kidnapin, kòb vòlè, kòb disdat. Geto man. Gèt manman yo. Mesye! M ap gade pandan n ap vin pale avè m nan papa mwen, e djòl piyay m ye. M ap gad masisi k ap y ap voye sot Petyonvil vin nan geto a. Vin pran pòz yo vin trip. Pandan e espyone yo vin espyone nèg geto yo. Afè gade nèg yo. Si yo lage kò yo. Lè yo pati yo wè m yo sote. Lè yo wè m yo sote. M di sa w vin fè la? Yo pa Petyonvil ou rete? Pa fè m nonmen non l. M pap nonmen non l tou paske m pa gen dwa sa. Yo pa ban m dwa sa. Sa m ap di a serye mesye. M al jwe nan geto dènye fwa m al Ayiti a. Kòman w konprann? Yo atwòs menn respè pou ou tande papa. Leta mande pou Fantom jwe pou fèt Sentantwàn. Apre 6 mwa m ap touche. M ap touche papa. E atwòs wi met grenn nan mouda l pou m touche. M al verite wi. M vin jwe pòs machan. M kraze pòs machan. Atwòs, jiskaprezan m pa m touche, atwòs met grenn nan mouda l m touche. M sot jwe nan yon geto epi lè m fin jwe, mwen nan yo ban m fè m kado 200 000 dola. Pa dola ameriken nan, 200 000 dola ayisyen. Gon lòt tòk ki fè m kado 45 000. Non, li fè m kado, li pa 45 000. 35 000 dola ameriken. Kote nèg jwenn nan kòb sa? Nèg la pot gwo zam ki vann chè epi li gon sandal Nike, fo Nike nan pye l. Kòmsi nou panse n ka achte m jiskaprezan? Nou pa ka achte m, m ap rebèl, kenn tiye m. Si m kapab. Respè. Geto yo frape yo danje. E pa moun ki sanble avè nou pou frape danje non. Pa pou frape moun ki avè nou, ki sanble avè nou danje. Frape moun ki ba nou zam yo danje. Gèt manman w. Kot Fantom 509? Yo peye djòl yo, Yannick, kot Yannick? Yo peye bèk yo, tout moun antre tèt yo. Enben nou pou peyi, pou ki peyi? Nou fin tiye Jovenel nou pou peyi? Gèt manman nou pral dèm nan. Wè ni, bann chawony. M pa gen kòb, mesye, m pa gen kòb nan men ankenn kokorat, ni matin, ni chawony, m pa gen ankenn kòb nan men ankenn malpwòpte. Men la, men sa k ban m kòb la, men ni. Epi, sa, gèt manman nou. Eskize m fanatik mwen yo, ke m pale avèk chawony yo. Ou wè apre, ou wè m bay limit. M ba n verite, mesye dam. Desanm. Depi Ayiti pa ka gen yon ti lapè piti. M ap vann tout sa m gen, m just fè m vin la, m move la. M pa janm met pye m Ayiti ankò. M chita la griyen dan nou. Di m sou. Men apre, kòm malpwòpte, lè yo fè nou pase mizè nou vin di, o Fantom te gen rezon, kolangyèt manman nou. Eskize m fanatik mwen yo. Shabba on nèg gen yon karyè. Nou ka pa renmen l. Mwen menm tou m ka pa renmen l tou. Mwen respekte l. E m pa renmen, e m renmen l anpil. Paske l sot ba, li vin sa l ye a. Menm an jwèt ou pa fè sa a Izolan. Menm an jwèt. Menm an jwèt. Izolan soti nan barikad. Izolan patisipe nan sa m ye a. E m patisipe nan sa Izolan ye a. Izolan se sèl nèg m renmen anpil, misye renmen m anpil tou. Tony Mix. Nou frekan anpil wi mesye. Kòm Masisi Kay la te di e mwen k ap bòykòt Sumfest. Kounye a nou bòykòt atis ayisyen pou afriken? Gyèt manman nou. Lè yo kidnape nou pa vin rele m di vin fè lage nou, nou bann moun sal. Bann moun pa pwòp, bann moun kras kaka de moun. Pa vin di m nou pral tèl kote, ba nou pasaj pou n ale non, bann chen sal, bann rans, ranstay. Alo Jimmy Danger, moun yo sal vre wi papa Jimmy Danger. Dènye mizik mwen, m pa, pou m pa joure nou ankò. M pa joure fanatik mwen, m joure moun sal ki anba live mwen yo. Wi paske ou pa nan plas mwen. Fanatik mwen yo, m mande nou padon wi. Gad prezidan m nan dèyè m. Jiska prezan prezidan m li ye. Paske l fè m byen. Respekte moun ki fè w byen. Tout fanatik mwen yo. Depi moun nan fè w byen, l ba w yon sachè dlo lè w te swaf, respekte l. Bilò yo. Rete lwayal. M ap jwe mizik sa a pou m fèmen. M sou, m fou. Ban m 10 minit lè pou wè si m sou, m fou. Dènye mo m ap di m gon sèl bagay ki fè m mal. Moun ki konn ap gade m nan televizyon m te bay chans wè m. M mande tèt mwen padon paske moun sa yo pa t dwe wè m. Moun sal ki pa sal nan eta m nan lè m di moun sal m son moun ki sal pwòp. Fanatik mwen yo se moun ki sal ki pwòp. Man, rap kreyòl fè anpil moun, moun sal, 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 kras kaka de moun pale avè m man. Antouka, ban m fè n tande yon dènye fwa ankò pou n konprann. M konn fache tou. E lè m fache, m fache mal. Serye. M pa konn egri moun. M pa konn rayi moun. Si m te konn egri moun, rayi moun, gen anpil moun ki pa t ap viv la kounye a. M pa pwone pou nèg bandi non papa. Men nèg ki responsab yo tankou Ariel Henry tout lòt nèg yo, André Michel. Men pou n gade yo se yon bandi, san l al nan vil la pa voye zam nan. Se pa pwoblèm m genyen paske yo tiye bandi a non. Men èske se nan vil la voye zam nan? Lè n fin tiye misye kounye a al dèyè mèt li. Jèn gason yo mesye, pran kè tande papa. Nou gen yon bagay pou n tann, yon kesyon de tan. Tann. Pa okipe ankenn moun k ap di nou vin la. Mwen menm, m se yon bad boy pase m byen a bad boy, m renmen bad boy anpil. Because bad boy yo lè yo byen avè m yo ban m respè yo renmen m anpil. Men pase nou pa atis nou pa mega star menm jan a Fantom. Bon nou pa rele Fantom tou dayè. Pito byen yon badman ke w byen yon polisye ki pa zanmi w. Polisye ki zanmi w yo, y ap ba w respè a nèt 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 nèt. Men polisye ki pa zanmi w yo, y ap fè lapolis. Byen badman, badman nan ba w respè, l ba w respè nèt. And badman yo tou. Sispann kidnape moun ki sanble avè nou. Kidnape moun ki ba nou zam yo. Tiye moun ki ba nou zam yo. E lè m di sa, m pale a tout badman nèt. M pale a tout badman nèt. Pa goumen antre nou. Whatever nenpòt badman nan. Pa goumen antre nou. Fè asanblaj de fòs. Rasanble fòs nou. Al goumen kont yo. M pral jwe 224 bar. Dènye mizik m ap tande la. Nou konnen menm mwen m pa wè byen. Nou konnen m pot linèt m pa met linèt nan je m chak jou. Sispann goumen a lapolis ki polisye ki zanmi nou. Byen ke lapolis la chak badman gen se polisye yo wi. Men polisye yo jan n fè konplo n tiye Jovenel la fè konplo fè konplo pou n fè tiye moun k ap enpeche peyi a mache tankou Ariel Henry anpil lòt. Nou tiye Jovenel make sure n fè peyi a mache bann salòp. Badman yo respè pou nou. Gyèt manman tout polisye ki pa zanmi m viv tout polisye ki zanmi m. Bal jwi 224 bar. Nou mèt prese l wi, sa m di a e sa m di wi. Because m pa konn mache bouda nèg, m pa konn mache lakay lapolis. Nou konprann, m al fè yon papye pou m pati, pou m al jwe an Frans. Non, pa an Frans, o Brezil. Kòman yo di bagay sa a? Curriculum vitae, m pa menm konn non, because m pa gen tan sa. Lè yo ba l papye a epi pa m nan yo kenbe l. Vòlè a pa l la. M pa di bad man non, m di ti vòlè sal y ap k ap vòlè pou yo. M renmen polisye ki zanmi m. Tankou poze. Jimmy te kòm chèf sekirite Jovenel al nan tribinal jodi a. Ki rezilta ki sòti? Nada de bon. Fè kaka. Mwen m pa pè moun non papa. E. M pa pè moun tiye m. E Bondye wi. M mete m sou tè pou tiye m nan. Konbyen moun ka tiye m? Moun ta pou mwen. Moun pa ka tiye m non. Fè kòve, silvouplè. E si n tiye m, bagay la ap grav amò. Yo di nou sa deja. Si nou gen chans tiye m, geto a fè nou wè l grav amò. Geto yo. Bay peyi a yon chans. Gad lòt nan je gade si pou wè si pa fò li sanble. Mande youn lòt padon. Ann goumen kontre yo pou nou wè. Mwen m bouke la. M rele Ariel Henry a. Moun sal. Ki patisipe nan lanmò Jovenel la. M espere w tande. Ann fè peyi a mache mesye. André Michel ou pran baton deja, jere l. Boulos Dimitri. M pa rayi nou non, nou panse m rayi nou? M pa bezwen kras kaka nan bouda nou tou. Men make sure man. Bay peyi yon chans. Imajine w ap depanse pil, m ap depanse pil milyon sa m genyen nan, ti milyon m te genyen an la. W ap depanse tout kòb sa se Dominiken si pa bon respè. Bay yon break non mesye. Depi fanm kriye, granmoun kriye, yo pa kab ankò. Mesye, pran konsyans non. Ann avanse non. Ann fè peyi a mache non. Kòm yo fè 14 an a 16 an ap pati, ki pa enterese m ankò tou. M gen 41 an. M viv ase tou. Men mesye, humm. Bad, Fantom se yon bad man, yon ghetto man. Ghetto man yo pa tande m paske m ba yo kòb non. Bon, e ghetto yo ban m kòb lè m fin jwe pou yo, yo kontan pandan m pa bezwen kòb yo. Lanmò 100 jou. G9. E alye. Izo. Ann fè peyi a mache non mesye. M bezwen tounen lakay mwen because la tretman m ap jwenn nan li bon pou mwen. Men se yon tretman visye li ye tout moun ap mande m ap vòlè kò mwen but m bezwen tounen lakay mwen man. Ban jiska desanm mesye. Ni gouvènman, ni badman, ni boujwa, ni m pa fè l mwen menm. M konn Geto pral nan kont avè m, but m pap janm vin jwe pou Geto ankò, m pap janm antre Ayiti ankò, m ap just move la. Ok mesye, ann mache, ann fè l mache. Ann fè l mache. Nou ka fè l mache, nou mèt li. E nou mèt li. Sonje m di nou. Mwen kote bay 224 la sa ye? Mwen. Ale, mwen. Li ka rele mwen. Ba wi, mwen. M pa fè mizik non. Imajine m gon studio Ayiti m just kite l. M gon studio tèl kote m just kite l. Ki di non m pa pran menm. Se. Y ap met kòb mwen an deyò tou. E kòman w rele ankò? Rodrigue. Lè yo vòlè nou pi ka vin mande pou m al dèyè pou nou non. Y ap met kòb mwen yo deyò tou. Bon, m se sèl nèg ou wè leta arete san paspò, san viza. Yo mennen m vin lakay mwen. Pou nou di nou pral arete m. Bon, Rodrigue manje kaka w mouri tande papa. Y ap di 224 ba la tande. Ayisyen sal, moun sal. Poud. But kounya ou vin gen kòb, viv lavi w.